branche pou pa pèdi okenn okazyon sou chanèl la. Pa bliye abòne, like, pataje. Sa gen nèg? Ah, pa vin nan moman sa menm non menn. Epa, depi lòt jou menn, mwen pa pase nan baz la menn, mwen pa gen anyen non menn. Jodi a la banm 8 jou mafya. Depi m nan wout imigrasyon yo pran m yo voye m Ayiti menn. E pa de mizè yo fè m pase. W ap peye 14 mil, 15 mil menn, w ap moute isit la menn. Epi nou pa ka gen yon gran tèt pou ki rezoud yon bagay pou ti jèn menn. Ou mèt fini lekòl, w ap vin pase mizè anba men yon moun menm non li pa ka siye menn. Ah, bagay sa pa Ah, nèg yo te bon tou menn. Mwen m konnen, yo, madi a nèg yo pran m baz. 16 mil wi m peye. Ah bon. 16 mil wi menn. Bon ou li. Bon mwen gon nèg menn se nan fòse k fè li vin avè m 15 mil e 20 mil li t ap mande wi menn. Yo, lavi ti jèn menase nan tè Sendomeng menn. Yo, menn. Kisa n ap fè pou n kanpe imigrasyon sa a menm menn? Ann met tèt ansanm non kanpe imigrasyon. Ann pase non ba yo pwa grate non menn. Nan kwatèl la nou met pwa grate pou yo menn. Pwa grate. Ayisyen tout tande yo tande ayisyen mechan pou ayisyen parèy a yo mechan monchè. Si ayisyen te mechan vre m pa kwè imigrasyon te ka ap fè nou sa yap fè a vre menn. Yo son abi nèg yo ap fè non menn. On abi wi papa. Mwen m sezi menn pou tout bagay sa. Yo wè yo pa ka fè ake nou kite non yo bon yo ka fin pran w la ou peye yon 14 mil anndan w lage lè pou rive la ankò ankò yon lòt gwoup gitan pran w ki bagay ki bagay sa ye menn. Yo ou pa konn sa k bèl la menn. Se kouri depi lòt jou nèg ap kouri papa. Yo lòt jou m te nan baz la la menn. Nèg yo pase, e pa ti kouri m kouri non. Ebyen pandan m pral nan blòk la e kon m rive la konsa epi menm kote nèg y ap soti anba yo tou pran m la menn. Yo fè m fè konbyen jou prizon yo voye m Ayiti kounya m peye 15 mil pou m moute ankò menn. 16 mil m peye papa. Malgre granmoun nan m ap di m rete menn men m pa renmen vi Ayiti a menn. Yo mwen m pa kwè m pa kwè m pa prale non. Oh, sa k gen mesye? Oh, granmoun sa k gen la? Sa k gen? E pa m pa wè papa, sa k gen granmoun nan? Non la ou konnen, m pa chita ou konnen. M ap antre soti ou konnen. Granmoun nan, kozan nou tèlman pa bon la, pa vin preche ban nou. Si se yon bagay w ap fè pou nou fè, pa kozan nou pa bon menm. Si yon bagay w ap lage nan pòch nou granmoun lage yon bagay, lage, lage. Bon konnen depi lòt jou imigrasyon, imigrasyon pran nou. Imigrasyon? Wi. Kòman imigrasyon an? Imigrasyon pran nou, depi lòt jou imigrasyon pran nou. Se mizè nèg ap pase pou nèg moute. E 16 mil m peye la pou m vini. Enben nou pa konnen m mesye, si nou ta konnen m nou ta rele m mesye. Sa w ye ap rele w la granmoun, sa w ye? Bon nou pa konn sa w ye pou nou rele w. Mwen menm anndan imigrasyon m fè tout bagay. Anndan imigrasyon pou ye la wi. Tout bagay, m fè tout bagay. Enben ajan imigrasyon ye granmoun. Mwen menm m anndan imigrasyon m fè tout bagay. M ka mete nou deyò, m ka fè nou jwenn papye. Sa w di la granmoun, ou kwè w serye vre? Nou pa gen lajan. Ou serye granmoun? Nou pa gen lajan. Enben konbyen kòb pou n ba ou la granmoun nan? Konbyen kòb pou nou ba granmoun nan pou ede misye bay? 25 mil, misye ap ban m 25 mil, m ap ban nou tout papye nou nòmal. Pou 50 mil. 50 mil. Ou kwè sa w di a granmoun nan? Èske ou kwè sa w di a granmoun nan? Mesye gade, mwen menm m ap mete nou sou moun, n ap antre imigrasyon lè nou vle. Enben mwen menm granmoun, mwen pa ba w manti. Imigrasyon ap moute sou nou, e wè l ap wè nou. Granmoun mwen kòb mwen la. Èske ou pa. 25 mil mwen la. Ok. Mwen granmoun nan m pap ka jwenn tout 25 mil la non. M ap ede w, m ap ede w. M ap ba w li apre m ap ba w 5 mil la. M ap ede w, m ap ede w. Ah bon, men misye di l ap M ap ede w, m ap ede w. Pase e legal nou bezwen legalman travay granmoun. Men si pa gen kòb, si pa gen kòb, kòman papye ap fèt fèt? Ah, enben depi granmoun nan, nou deja sove avè w. Gèt manman w. Mesye!